Prezans mwen isi an, dwe voye yon mesaj klè bay gouvènman dominiken. E se leson sa m ap tire nan sa Desalin te di. Desalin te di, nou pa yon ekstansyonis. Wi, se te yon anpi Desalin te ye. Men se yon anpi nan bon sans. Li te pote libète. Li te pote solidarite. Li te vann imaj, li te vann moralite. Jodi an, Repiblik Dominikèn pa yon peyi ekstansyonis. Yo pa ka oze pou y ap fè sa y ap fè la a. M vin pote yon mesaj pou Dominiken pran leson de sa m ap di la a. Ann viv an frè, an solidarite. De pèp yo antann yo. Chak swa Dominiken travèse Dayabonn wi. Donk, Moïse Jean Charles ki rive. Moïse Jean Charles ki li menm vizite moun yo la nan plèn Maribawo. Jan n ap gade lan, se Moïse Jean Charles ki li menm li rive. Ou debake nan chantier a la, avèk ki entansyon, ki objektif? M pa kwè se premyè fwa m vin isi an. Nou se premyè lidè politik ki te vin isi an. M kwè me 2023 m te vin isi an. M kwè 2023. Me 2023 m te vin isi an. M te vin pale avèk peyizan yo. M te vin pale avèk peyizan yo pou m te voye yon mesaj klè bay lemonn. E m te di peyizan yo, malgre ke Jovenel Moïse te fè bak, e yo menm yo pa dwe fè bak. E m vle, pandan prezans mwen isi an, jodi an, nan okazyon konfli sa a ki vle egziste antre Sendomeng avèk Pòtoprens oubyen antre Ayiti avèk Repiblik Dominikèn, se yon konfli initil. Poukisa se yon konfli initil? Dominiken yo, pèp la antann yo. Lèswa, Dominiken pral ap vin ann Ayiti nan disko, Ayisyen pral Sendomeng nan disko. Youn manje avèk lòt. Youn batize pitit lòt. Boujwa yo antann yo pou yo fè pèp sa, de pèp sa yo mal. Epi otorite yo, lidè politik yo, yo pa konprann sa. Imajine w, Ayiti se kliyan. Si yo fèmen fwontyè a ki moun k ap pèdi? Se Sendomeng k ap pèdi. Nou pa bezwen rive la. Desalin te pale de bon vwazinaj. Ann viv an frè. Paske Ayiti avèk Sendomeng se de zèl de yon menm zwazo. Youn pa ka manke lòt. Nou pa bezwen ap fè konfli. Imajine w, prezidan dominiken an di li fèmen fwontyè lan. Nou pa bezwen rive la. Imajine w, Kanal la egziste, oubyen rivyè a egziste. 59 pousan rivyè la sou tè peyi Dayiti. Alòske jodi an, Dominiken pran tout dlo yo, yo sèvi avè l. Se sèlman, m kwè, yon sòti oubyen yon sèl pèse Ayiti fè. Poukisa nou bezwen rive nan tout dimansyon pwoblèm sa yo? Nou pa bezwen rive la. Dominiken pran 11 priz. Dominiken avèk Ayisyen dwe viv an frè. E se yon mesaj m vin voye bay gouvènman dominiken an. Nou pa bezwen rive la. Se vre Jovenel Moïse te kòmanse l, men l pran presyon l fè bak. Kounye a se popilasyon an menm ki pran desizyon pou yo kontinye. E nou menm, se premye lidè politik ki te vin isi a depi nan me, nan mwa me 2023. E jodi a nou anpil moun lòt moun rive. N apresye sa. Paske moun yo bezwen solidarite nan moman sa a. Men solidarite sa m vin bay la a, se pa m pa vin pwove, m pa vin pwovoke Repiblik Dominikèn. Men vin tire, m vle yo tire yon leson pou yo konnen Ayiti jan l ye la jodi an, Sendomeng jan l ye la jodi an, de pèp yo antann yo, poukisa dirijan yo pa ka antann yo? Ou wè sa k pase la? Ou wè sa k pase la? Men yo fèmen fwontyè la! Yo fèmen fwontyè la! Men Dominiken ki gen, ki nan biznis yo, yo pran chou, yo pran tomat, y ay lage kay majistra dominiken ki nan Dawon. Y ay lage tout sa yo genyen kay delege. Sa vle di yo pa dakò pou fwontyè fèmen. Ebyen, gouvènman dominiken an dwe sezi la, dwe pran leson de konpòtman pèp la. Pèp la li menm li di yo vle viv an frè. Nou menm tou kòm dirijan, se mesaj sa Desalin te bay lè l te la. Ann viv an frè, ann viv an solidarite youn ak lòt. Nou pa bezwen de konfli. On kanal, ou gen dwa ladan l, m gen dwa ladan l. Sa pa merite konfli pou sa. Sa pa bezwen fèmen fwontyè. M swete prezans mwen isi an, gouvènman dominiken pran oubyen tire larezon pou l konnen li aji trè mal. Paske on priz nan kanal la pa bezwen rive la. E m kontan laprès pale ki te televize. Prezans nou isi an vle di bokou. Atravè nou menm, lemonn ap vi sa k ap pase la. E m vle garanti nou, m vle rasire nou, otomatikman m soti nan zòn nan, tout bagay ap fini. Pou ke moun nan zòn nan kontinye jwi de dlo an e Dominiken ap jwi de dlo an tou. Nou pa ka goumen antre nou. Ki mesaj ou gen, ki mesaj ou gen pou Ariel Henry ki di leta pa okouran de travay k ap fèt la? Bon, men m vin Wanament, kote gen yon pwoblèm kanal, m vin apiye peyizan yo. Men w ap poze m yon kesyon de Ariel Henry, yon esklav ki pa menm egziste. Vakabon sa yo, w ap tande sa y ap di nan peyi an, se yo mete ensekirite pou yo rete sou pouvwa. Se domestik esklav peyi oksidantal yo wi. Moun sa yo nou pa ka konte sou yo non, yo pap janm ban nou sekirite, yo pap janm ban nou demokrasi. On sèl bagay pou pèp la fè wi, se demaske moun sa yo nan vizaj yo wi. Ayisyen nou mele wi. Esklav sa ki la a, se domestik dominiken, se domestik ameriken. Se ini, moun sa yo se initil yo ye wi. Èske m ap tann sa pèp sa ap fè toujou ak moun sa yo? E m mande pèp lan, retire moun sa yo sou pouvwa a. Se sa k fè m di Ayisyen yo, file epe yo. Nan moman sa nou nan tout difikilte avèk gouvènman sa a. Tout moun file epe yo, paske pa gen espwa ankò. Yo soti pou efase nou. Pandan y ap fè nou kouri kite peyi an, blan monte vin abite nan peyi an. Nou pa nan kisa nou ye? Depi 5, 10 an, m ap anonse Ayisyen men sa k pral rive yo. Ebyen, ke Ayisyen yo tande rezon. An en mo m vin la a, gouvènman dominiken pa bezwen rive la. Kite pèp yo viv antre yo. Kòman? Non! Se yon gwo desizyon peyizan yo pran la wi. Aprè mwen k vin la 2023 pou m vin pale avèk peyizan yo, me 2023 alò, jodi a gen anpil moun ki vini, men mwen depi 2023 m vin la, e lè m te vin la m konn pou ki rezon m te vin wè peyizan yo, paske Jovenel Moïse te kòmanse fè kanal la, gouvènman dominiken te bay presyon l kanpe l, e mwen menm lè m aprè kèlke mwa Jovenel Moïse mouri m te tounen la pou m di pwojè sa pa ka kanpe. Poukisa jodi a Dominiken ka jwi de dlo a nou pa ka jwi l? Alòske 55 pou 59 pousan rivyè la pase sou teritwa nou wi. M pa konn si n twonpe m. Èske rivyè a e pa 850 kilomèt kare li mezire? M pa konnen. Mwen menm, an gwo, Ayisyen yo dwe konnen nou pa ka kanpe. E m kontan si gen moun k ap travay nan kanal la. Pafwa m tande yo di pa gen kanpe. Pafwa m tande yo di jiskobou. Non, moun yo entèlijan. Y a konprann sa pa gen kanpe a vle di. Prezidan dominiken an deklare si demen jedi a, yo kanal la pa kanpe, y ap pase nan lòt etap. Kòman ou konprann deklarasyon sa a? Ki etap? Nou se konsomatè. Nou se kliyan. Nou pa pwodui. Okontrè se dominiken k ap pèdi. On sèl bagay dominiken ka fè, li ka anpeche Ayisyen lakay yo. Lè sa a, se yon pwoblèm pou ni pou dominiken ni pou Ayisyen. Men nou pa bezwen rive la. Prezans mwen isi an, m si e sèten gouvènman dominiken ap tire larezon. E diskou m bay jodi an, se yon diskou de la rezon. Desalin! Kòman w konprann prezans bsap di jou e nwit e nan konstriksyon kanal la la? Ekoute, se yon bon siy. Se yon bon siy. Okontrè, m vrèman kontan. M rive la, yo akeyi nou. M apresye sa. Men fò m di w byen, epi m wè moun pitit Desalin yo la, m wè plantè yo la, e m pral pale avèk pèp la yon lòt moman. Ekoute, prezans mwen isi an, dwe voye yon mesaj klè bay gouvènman dominiken. E se leson sa m ap tire nan sa Desalin te di. Desalin te di, nou pa yon ekstansyonis. Wi, se te yon anpi Desalin te ye. Men se yon anpi nan bon sans. Li te pote libète. Li te pote solidarite. Li te vann imaj. Li te vann moralite. Jodi a, Repiblik Dominikèn pa yon peyi ekstansyonis. Yo pa ka oze pou y ap fè sa y ap fè la a. M vin pote yon mesaj pou Dominiken pran leson de sa m ap di la a. Ann viv an frè, an solidarite. De pèp yo antann yo. Chak swa Dominiken travèse Dayabonn wi. Wanament wi. Chak swa tou Ayisyen travèse Dayabonn. Yo nan kominyon ansanm, yo nan diskou ansanm. Pèp la antann yo, yo manje ansanm. Men poukisa jodi a otorite pa vle konprann sa? Sa vle di Diskou m nan, se pou yo tande larezon. E kanal la, li p ap kanpe. N ap bezwen antant ansanm avèk yo, se lè yo respekte dwa nou. Paske se vyole yo bezwen vyole dwa nou. Nou pa bezwen antant avèk yo. Ou di ke ou vin pote yon mesaj de pè e ou kwè ke gouvènman dominiken an ap pran konsyans pou jere sa l dwe jere. E si aprè deklarasyon sa a pa gen anyen ki fèt? Non, deja mwen menm m pote solidarite bay peyizan yo. E Prezans Moïse Jean Charles la, e pa nenpòt ki moun ki la, se Moïse Jean Charles ki la. Gen moun pote blòk ki pote wòch.